Se si ke gen youn nan nou gen kesyon sa wi, li pral di m, kòmandan, kilè w pral Savyen? M ap toujou reponn ou. M pral Savyen o moman opòten. M toujou reponn. Èske n konn Savyen pa sou kont mwen? M pa konn tout sa non. Talè. Desalin se nan Wo Artibonit. Se yon, li pa Artibonit men li pa, li se yon awondisman pou kont pa l. Li gen yon komisè nan tèt li. Poukisa w pa al anmède l? Poze l kesyon sa a. M panse ke l ka reponn. Men tout moun panse se Senmak, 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 Senmak. M ap fè yon ti pale ak mesye medya an liy yo. E m ap mande n mesye, m konnen n ap tande m, vin fè yon ti monte entènèt la, epi gon bagay m pral montre nou. Ok? Èske nou pa konstate sou rezo sosyal yo gen mwens pale sou operasyon lapolis ap mennen? Nou pa remake sa? Nou pa remake se kòmkwa lapolis pa t mennen operasyon vre, paske pa gen nou pa wè imaj jan n konn ap wè, etsetera, cha ap kouri, wè nèg avèk telefòn ki anpeche lapolis travay. Nou pa konstate ke pa gen bagay sa a la? Premyè rezon an, Garry Conille kòm premye minis, ki se prezidan CSPN, misye te di sa fòmèlman nan kad yon pwennprès, misye te di li respekte travay jounalis yo, men yo entèdi ke moun ak telefòn k ap pran imaj operasyon lapolis. Sa fè 1. Dezyèm bagay ki pase, ki se pi gwo evènman an, se lòske dcpj pral soti yon rapò aprè larestasyon di jounalis Fanor, epi yo pral site plizyè lòt jounalis, medya an liy, ki ta gen koneksyon a yon seri de nèg nan geto a. Nou sonje n te pale sou bagay sa deja. Sa vin mete yon double peur kay jounalis yo, yo vin prudan. E se pa pou san rezon, ou konstate menm chèf gang yo kounye a, ki vin pa menm gen, ki pa gen afliyans jounalis ke yo konn ap resevwa tout tan, ap pale nan mikwo, etc. Paske yo pè. Kounye a w wè nèg yo, se sou TikTok yo pote boure, kounye a yo se sipèsta sou TikTok. Men TikTok ka desann yo wi. Depi nou report yo, y ap desann yo. Paske si n se sitwayen fò n ka itil lasosyete. Depi nou report paj yo, y ap desann yo. Ou wè TikTok, malgre w wè tout deblozay k ap fè sou TikTok la, li gen plis restriksyon pase ni Facebook ni YouTube. TikTok ou wè la. Ok? Mentnan, sa vle di ke yo pa jwenn jounalis ke yo te konn jwenn ak telefòn ki pral filme bagay yo pou yo. Ke m aplodi sa. Sepandan, m pral montre nou, se vre ke enfòmasyon yo trè itil pou yo pataje, men se pa tout enfòmasyon ki patajab. Gade avè m sou ekran la, èske n konnen, imajine yè, e m gen enpresyon, m pa vle di m se premye moun k ap pale oubyen k ap bay sa non, paske m si ke gen kèk konfrè kanmenm ki gen imaj sa yo, men, m pa kwè w wè vrèman sou rezo a jan sa t ap ye dan le tan. Ou pral wè l aprè m fin pale la, w ka wè kòmsi aprè emisyon sa dè demen, aswè a dè demen, epi w ka wè li anvayi rezo a. Men si se te avan, ou t ap wè imaj ke m pral lage la anvayi rezo a, e lè sa a, polisye yo ak tout Kenyan yo t ap an difikilte. E se sa a nou bezwen konprann. E m ap di mesye medya an liy yo, fò yo trè pridan. Paske nan kad operasyon lapolis ap mennen, remake, si w wè gen kèk imaj ki pran lari, se polisye menm ki pataje yo. Men se pa kòmsi nèg medya an liy ki pataje yo. Se sa ki kontrè, konparativman a tan avan yo. E si gon bagay, anpil nèg polisye yo, yo kritike, yo denonse, yo repwoche, se kestyon nèg ak telefòn k ap pran imaj nenpòt pozisyon yo ye. E m ap di nèg yo fò yo pran anpil anpil prekosyon paske gen polisye k atè a ke m pa bezwen di n kòman yo ye, men ki vrèman pa dakò mouvman sa. Pa egzanp, gade imaj sa avè m. Nou pa konn sa paske telefòn, nèg ak telefòn yo pa gen chans pou yo rive nan zòn operasyon yo konsa. Eben, si te gen telefòn yè, sa te ka rive n te pèdi kèk polisye san n pa imajine. Poukisa? Sa w ap gade la, se youn nan cha, cha tou nèf yo wi, hum, nèg Kenyan yo. Nou sonje premye sòti yo, nou sonje nèg telefòn yo gentan montre nou tout anndan cha. Nou sonje sa, hein? Eben, kisa k pase se ke yè, menm sa w wè te rive premye cha a, li rive ankò on lòt cha blende, e bandi yo pa fòseman okouran. M pa di yo pa t okouran nèt non, men yo pa t fòseman okouran. Paske kout bal ap pete Dèlma 18, alòske gen yon cha kenyan yo ki tonbe an pàn. Pa egzanp, kote w wè dam sa leve men l la a, se yon kadav. Men m pa ka montre nou l, sinon y ap desann live lan. Paske gen nèg ki tonbe atè a, etsetera, gen kay ki piye, ki boule. Sitiyasyon konplike k ap pase nan zòn yo. E sa k ap pase la a, se pa ti bagay piti li ye. Ok? Enben, wi, pa egzanp, gen yon dam, dam sa w ap gade la a, se yon dam, nèg yo boule kay li, selon enfòmasyon ki pataje, se nèg ak zam revolisyonè bò katedral yo, paske yo ka lage l sou do lapolis, se bandi yo ki boule kay li, nan Dèlma 24, ayè maten. Donk, li sèlman sove ak 2 ti sachè kenbe nan men l. Dam w ap gade sou ekran la. Yo boule kay li, tout bagay li pèdi nan kay la. Ok? Ebyen yè, li te ka nan 11 zè konsa, nan kafou 18 la menm, ebyen cha blende n sot gade la li an pàn. Men pwiske pa gen imaj ki pataje, bandi yo pa okouran, alòske kout bal ap pete an plèn operasyon, nèg yo an difikilte, remake, kounye a polisye kenyan yo, a nou tou wè nèg yo nan operasyon, polisye kenyan yo oblije desann kounye a, premyèman y ap kontwole sitiyasyon men y ap jere cha a tou pou yo ka rale l. Ok? Remake ke sa pa pale sou rezo yo. Donk cha an pàn nan kafou 18 la, 11 è yè, ou wè nèg yo kite cha a, yo desann, nèg yo ap kontwole sitiyasyon an, eben yo aranje yo mete yon chèn, remake, wè nèg Kenya yo la, wè gon nèg ki kouche k ap fè demach pou yo kapab pa kite cha a nan pozisyon an, paske si yo kite l yo ap boule l. Jiskaske yo rale cha a lan, yo rive avè l, wè, remake, gade pou wè. Mwen konnen nèg mawon yo atè a. Eben cha a te an pàn nan kafou 18 lan, jiskaske nèg yo rale cha a, yo rive nan kafou ayewopò avè l, ou wè, san bri, san kont, pèsòn pa konnen. Se vre ke, m ka di sa, gen de bagay m gen dwa pa chwazi kòmsi ale pou m ta nan yon sans egzajere. M pa vle egzajere, men m vle konfrè m yo prudan. Ok? Se pa kòmsi paske y ap kache enfòmasyon non. Mwen menm, gen de bagay m ta renmen konnen. Anpil lòt moun ta renmen konnen. Men anpil fwa nou fè yo, malerezman yo pa ede. Yo pa fòseman ede. Donk tout sa n ka fè kòm sitwayen pou nou ede, fò nou ede. Ok, fò nou ede. Donk, mwen menm, m ap di konfrè yo, sitou ki ak telefòn, si w se yon jounalis ki diman idantifye, k ap travay pou tèl medya ki koni, petèt ou kapab toujou brave danje, etsetera, nan moman operasyon, etsetera. Men, anpil mesye medya, avèk telefòn yo sitou, gen anpil ti plenyen atè a pou nou, mesye. Gen ti plenyen, e m swete nou pran anpil, anpil prekosyon, san ke m pa vle krache sou travay nou, paske nou itil tou. Paske gen anpil bagay k ap pase, se gras a nou kanmenm moun konnen, menm jan bagay kanal la. Se gras a nou ke tout dyaspora te motive. Men m toujou di n mesye pran anpil prekosyon, paske lè kout bal ap tire, ou pa konn ki kote yon bal mawon ap sòti. Ou pa gen fòmasyon pou sa. Kounye a w gen dwa di m wi, gen jounalis etranje t konn vini, pa menm vin Ayiti non, men ki al kouvri lòt bagay. Men atansyon, gen jounalis tan de gè, sa egziste atravè lemond. Yo pran fòmasyon pou sa. Èske ou menm ou gen fòmasyon? Dayè m konn ap gade anpil nan nou, nou pa menm gen yon jile, nou pa menm gen yon kas balistik si ke yon bagay ta rive, nou pa menm kòmsi pwoteje tèt nou. Donk tout sa yo antre an liy de kont, eben efektivman yè nan kafou 18, cha sa te an pàn, men pèsòn pa t okouran, vrèman, pa t, bon m pa vle di pèsòn nèt, paske si m okouran gen dwa gen moun ki okouran tou, men ou pa t wè l gaye sou rezo yo, paske pa t vrèman gen nèg ak telefòn ki nan lè l la. Men nèg yo mete pye yo atè, anpil kout bal t ap tire, jiskaske yo rale cha yo rive kafou ayewopò avè l. Donk operasyon ap kontinye. Èske vrèman gon bilan? Nou pa ka pale de sa. Men gen ti bagay ki fèt. Gen nèg ki tonbe. Gen kèk zam ki rekipere. E gen anpil ti plenyen. Ou konprann? Se vre ke lapolis poko ka rive nan fyèf pou l boukannen, pa egzanp. Paske l pa fasil. Men m te di n sa yè. Pou l boukannen se yon labouyi cho l ye. Lè labouyi a cho, ou pa pote boure sou li. Se sou kote ou pran l. Ou tande sa m di w la? Donk, puiske labouyi a cho, ou pa ka pote boure sou li konsa, se sou kote pou w pran l. E sa t fè w remake nèg yo pale anpil dènye tan sa yo, yo pale, yo pale, yo pale, men mwen m gen anpil imaj ke mwen resevwa, Eben se konfime gen plizyè nèg ki tonbe pa bal. Time now for the exchange. Let's bring in Dan Foote. He is a former U.S. special envoy for Haiti and joins us now from Buffalo, New York. Dan, thank you so much for joining us. Obviously, we are talking about the Kenyan forces that have come to Haiti now and been there for a few months. Initially, we had expected some 2,500 forces. There are about 400 there now. And yesterday, Brian Nichols, the Assistant Secretary of State for the Western Hemisphere Affairs, told reporters that despite the smaller number of Kenyan police on the ground there, Haiti is, quote, far more stable than it was several months ago. Would you agree with that assessment? Absolutely not. It's a lie. They're touting the reopening of the airport as a major step. Well, the airport was open before this whole thing started. So Mr. Nichols and Mr. Blinken have fallen back into the same U.S. playbook, which creates the same cycle in Haiti, where they anoint a Haitian council or person to run the country. That person then becomes corrupt because they don't answer to the Haitians. There's already been reports of corruption on the Presidential Transition Council in Haiti. They are to hold elections which fail because Haitians don't trust the current U.S. appointed government led by Garry Conille. They will not turn out for elections and they won't trust the results. Haiti will get worse. The U.S. will ignore it until we go through the same cycle again. And with the Kenyans, the U.S. are now starting to look at a UN peacekeeping operation again in Haiti. And Haitians don't agree on an awful lot, but they agree on one thing, and they all detest the UN and do not want another UN peacekeeping mission because of atrocities, massacres, sexual exploitation, and other bad things that they've done in Haiti in the past, and like the reintroduction of cholera. Yeah, I mean, listen, you're absolutely right, just in terms of the really complicated results and the complicated nature of past interventions, past foreign interventions in Haiti by the U.S. But that begs the question then, given the cycle of violence, of poverty, of lack of food, of gangs, you know, gangs sort of overrunning police stations, breaking out of the prisons, what is the best way for the U.S. to intervene? I mean, is it just as a sort of support role for the Kenyan forces that are on the ground, or can the U.S. be doing more, do you think? The U.S. has done nothing in the 3 years and 1 month since Jovenel Moïse, Haiti's last president, was assassinated. I have a unique idea. Let's let the Haitians tell us how to support them for once, instead of the international community choosing a compliant leader who becomes corrupt, doesn't answer to the Haitian people, and as a result, they don't trust him, don't trust elections, don't trust the state. Prior to the assassination in July of 21, Haitian civil society came together and started a conversation, a national dialogue. By early 22, they had brought on most of the civil society in the country, opposition political leaders, and had a political agreement on which the U.S. could support and Haitians might actually trust the process and the elections. The U.S. ignored that, has continued to ignore the possibility of a Haitian national dialogue. And personally, I don't think that without one, Haiti will improve at all. Yeah, the U.S. has committed a little over $300 million in investment there. I think we can all agree that's probably just a drop in the bucket, though it's fair to say that other nations obviously should be playing a role here as well, including the Haitians people themselves, as you note. Dan Foot, former U.S. Special Envoy for Haiti, thank you so much. We'll be right back with more after this short break. Operasyon Libere Ayiti, ki genyen kòm chèf opozisyon an, DG Jean Tel Joseph, a plis de 400 lòt dirijan nan tout peyi a, ap vrèman ap dirije. Nou konnen ke nan ki sitiyasyon peyi a twouve l. Nou menm kòm jounalis, yo atake nou. Yo atake laprès. Pouvwa an plas sa a, nou wè nan sousi pou yo anpeche pèp la revandike, nan sousi pou yo anpeche laprès di verite a, nou wè yo aranje yo, menm laprès y ap entimide, menm laprès yo atake. Anpil nan konfrè konsè nou la a, jodi a la, yo pa lib paske y ap fè, yo di nou pa gen dwa pale, nou pa gen dwa chèche enfòmasyon. Se ke nou menm nou denonse. Depi jounalis la pa antre nan sa, nan move zafè, depi jounalis lan li menm se nan kad chèche enfòmasyon li ye, nou menm nou avè l. Depi se enfòmasyon l ap chèche. Jan lalwa mande sa. Nan OLA, Operasyon Libere Ayiti, ki se yon opozisyon pliryèl, ki pran angajman l pou li retire peyi a nan sa l ye la a, gen yon ansanm aktivite legal ke nou menm nou deja antame. Kisa? Nou konnen konstitisyon nou an li pa prevwa bagay ki rele konsèy prezidansyèl. Tout jounalis ki la yo se moun eksperimante. Nou konn li. Nou wè klèman pa gen pyès kote nan konstitisyon sa a ki pale de konsèy prezidansyèl. Ebyen nou wè ke Caricom avèk yon ekip nèg ki nan vòlè isi, yo met tèt yo ansanm, yo bay tèt yo yon tit ki rele konseye prezidan ki pa egziste. Sou baz sa nou menm nan operasyon libere Ayiti, Nou deja fè sa lalwa di nou fè, nou fè yon sitasyon dirèk o koreksyonèl kont 9 moun sa yo pou usurpation de titre et de fonction. Nou konprann sa sa vle di? Lè ou bay tèt ou yon kalite, ou di ou se konseye prezidan, konstitisyon an pa prevwa l, w ap dekese lajan leta a, Ou fè sa yo rele usurpation de titre et de fonction e konstitisyon an li pa bay dwa sa e kòd penal la li menm li pini sa sevèman. Sa vle di, fò m klè avèk nou, trè byento n ap wè mesye dam sa yo gen pou yo konparèt devan tribinal koreksyonèl e n ap wè minòt nan bra yo tou. Paske peyi a pa ka ret konsa. Dezyèm aksyon nou menm nou poze nan operasyon libere Ayiti, Nou pote yon plent o nivo de kabinè denstriksyon pou koripsyon pou mesye dam sa yo. Y ap dekese lajan leta e gen yon eskandal kote ke gen 3 pami vòlè sa yo, 3 pami isipatè sa yo, yo di kal brake yon bank pou pran 100 milyon goud. Ebyen, puiske gen koripsyon, nou pote plent o nivo de kabinè denstriksyon pou koripsyon e detounman dè zavwa. Twazyèm bagay nou menm nan operasyon pou libere Ayiti, Revèy Nasyonal e alye nou fè nan opozisyon an, Konstitisyon ba nou dwa pou nou manifeste. Konstitisyon ba nou dwa pou nou di ke lè yon bagay pa mache, pou nou di ke li pa mache e pou nou vrèman pran responsablite nou. Ebyen, nou wè nan dat ki te 11 lan, kote ke machin avèk plak ofisyèl te deja vin kanpe Dèlma 32, on lang kouzè blan, kote ke nèg yo tante asasine chèf opozisyon an, ki se DG Jeantel Joseph. Nèg yo tante asasine plizyè manm nan opozisyon ki te prezan, tankou enjenyè Sentaman, tankou mèt Caleb Jean Baptiste, tankou mesye Garry, tankou Astrel, tankou pli, e yo tante asasine mesye Dinarov, yo tante asasine dè milye d'Ayisyen ki te deja pran lari avèk gaz akrimojèn, yo tire bal. E yo tante asasine mèt Gabriel mèt Gabriel Wadeline, yon avoka ki nan blòk avoka angaje. Yo pouswiv li, rive jis devan kabinè a, yo tire sou li a bal reyèl. Sou baz sa a, nou menm nan Operasyon Libere Ayiti, nou menm nan opozisyon pliryèl sa a, ki estriktire, ki pa menm jan a sa k te pase avan yo, nou deja prepare yon plent pou n al pote kabinè denstriksyon kont Normil Rameau e direktè depatmantal Lwès la pou tantativ dasasina e vyolasyon dwa moun. Paske nou p ap ka dakò pou konstitisyon ba nou dwa pou n manifeste, pou yo voye asasine nou, pou yo vyole dwa nou. Non! Nou p ap pran sa. Nou p ap pran sa. E menm plent sa a, nou pral pote kabinè denstriksyon kont DG Normil Rameau e DDO 1, nou pral achemine plent sa a sou le plan entènasyonal tou e nasyonal paske nou pral voye l bay plizyè estrikti òganizasyon dwa moun nan anbasad yo, plizyè estrikti òganizasyon dwa moun nan lemond e nou pral voye l bay sa an Ayiti tou pou n montre yo kòman la demokrasi pa respekte, kòman konstitisyon pa respekte an Ayiti. Sa vle di n ap fè swivi sa yo nan operasyon Libere Ayiti. Pou n avanse nan operasyon Libere Ayiti, nou tande gen yon bagay ki rele komite pilotaj. Mezanmi, èske konstitisyon te prevwa bagay sa ki rele komite pilotaj? Non! Non. Se yon ekip asasen kowonpi ki bezwen fè lajan, ki pa vle tande rezon, ki pa vle bay moun ki ka dirije dirije. Jan DG Jeantel di sa, antanke chèf opozisyon an, tankou lòt manm opozisyon di sa, y ap fè demagoji. Nou pral some tout moun ki ta genyen pou yo rantre nan bagay sa. Nou pral some tout antite nou tande k ap dezinye moun pou yo voye nan konsèy elektoral pwovizwa sa. Nou pral di moun sa yo, moun k ap ba yo misyon sa yo pa gen dwa. Atansyon, atik 44 kòd penal la, li prevwa sa k rele konplis. Si yo aksepte dezinye moun, yo fè yo konplis e y ap tonbe sou le kou di kòd penal ayisyen. E si moun sa yo, yo ta di yo se manm CEP, yo ta gen malè, yo ta di yo prete sèman, ebyen la, nou pral pouswiv yo tou pou usurpation de titre et de fonction. Paske se lalwa. Nou pap ka aksepte sa. Mezanmi, kèlkeswa moun ki konnen ou fè dwa avèk demand konsèy prezidansyèl sa a, ou fè dwa avèk Garry Conille sou yon demand li fè w, nou regrèt sa pou ou, nou menm nan Operasyon Libere Ayiti, ou pral reponn kesyon lajistis, paske nou pap dakò pou konstitisyon an ap vyole. Pou n fini, nou gen yon ansanm de aksyon nou pral poze pa devan Kou Penal Entènasyonal. Nou gen yon ansanm daksyon nou pral poze tan sou le plan nasyonal e entènasyonal. Paske nou menm nan Operasyon Libere Ayiti, nou konn sa n ap fè a, nou konn sa lalwa di, nou p ap pran nan entimidasyon, nou p ap pran nan pèsekisyon, nou p ap pran nan machandaj. Laprès, mèsi.